Alò, non mwen se avoka Lana Joseph. Mwen la jodi an pou m kapab pale ou un peu de sa k ap pase sou zafè imigrasyon. Mwen konnen ke 22 avril lan ki sot pase an, Prezidan Trump li fè yon deklarasyon kote ke l ap mande pou l kanpe tout zafè imigrasyon. E depi lè sa, mwen kòmanse ap resevwa anpil apèl de moun ki ap mande kisa k pral pase. Espesyalman, gen anpil moun ki gen ka imigrasyon, gen sa ki deja voye papye pou fanmi yo ann Ayiti, lòt kote, e gen sa ki nan peyi isi ki ta renmen pou yo kapab jwenn papye yo, pou yo kapab degaje yo nan peyi an. So, w ap mande, èske zafè sa prezidan di an la, èske li pral kanpe tout zafè imigrasyon ou se vre? Non, pa vrèman. Sa ki pase, se ke avèk order ke li bay lan, li ap kòmanse 23 avril a 11h59 pou jis 60 jou, e nou konnen ke li kapab extend li, ba li plis ekstansyon. Sa li vle di pa sa, se pou moun ki deyò peyi Ozetazini, li pa ta renmen moun sa yo rantre nan peyi an. Ki jan de moun moun sa yo ye? Ebyen, se moun ki vle rantre nan peyi an ki pa gen papye. Moun ki pa gen yon viza ki valab nan men yo, oubyen yon dokiman pou yo kapab travel ki valab nan men yo, moun sa yo p ap ka rantre nan peyi an. Pa egzanp, gen moun ki ap soti Brezil, Meksiko, Chili, nan lòt peyi sa yo, ebyen, prezidan ap mande pou yo fon kanpe paske yo p ap kite yo rantre nan peyi an. Men fò m di nou, moun ki deja nan peyi an, oubyen moun ki gen rezidans, oubyen moun ki citizen, oubyen moun ki gen diferan tip de viza ki valab nan men ou, ki ta renmen rantre nan peyi an, ou ka toujou rantre. E osi, moun ki genyen tip de viza ki pa, ki non-immigrant visa, ki vle di ke yon moun ki gen yon viza visitor, yon moun ki gen yon viza etidyan, oubyen yon viza pou antre isi pou travay, ebyen, tip viza sa yo, yo still valab e ou ka toujou antre nan peyi an ansanm avèk yo. Men moun ki ta renmen pou y al chache viza, paske nou deja konnen an jeneral, avèk tout tèt chaje COVID-19 sa, ebyen, tout bagay prèske fèmen. Nou konnen anbasad yo fèmen koulye a. So ki vle di ke menm si w ta vle pran yon apwentman pou al mande pou yon viza, pa gen sa pyès, paske pòt yo deja fèmen. So, nou deja konnen ou p ap ka al chache viza nan moman sa. Se pa paske sa prezidan di an, men se paske tout bagay bloke avèk coronavirus lan. Men sa ki pa bloke, se ke nou menm ki isi an, ki ta renmen ranpli pou fanmi nou, oubyen nou gen fanmi nou ki deja isi an, USCIS, yo pa ouvri pòt yo pou yo wè avè moun fas a fas, men yo ouvri pou yo kapab toujou process dokiman yo. Si w ta renmen voye aplikasyon I-130, citizenship aplikasyon ou, kenenpòt tip de aplikasyon sa yo, ou ka still voye li, yo ap still kontinye process li. Nan moman sa, mwen konnen avèk zafè prezidan sa, li fè tèt nou tout chaje, men m ap mande nou, pa ba tèt nou pwoblèm, rete fokis, paske zafè imigrasyon ou, li nan bon men ansanm avèk nou, n ap fè si e sèten ke nou pran swen sa yo pou ou. E mwen vle fè nou konnen, pa rete dòmi sou dosye imigrasyon nou, paske pandan m Trump ap pale, di nou konsa ke y ap kanpe imigrasyon pou tout moun, enben, yon bagay yo p ap kanpe, se depòtasyon. Nan moman sa, y ap chache pou yo depòte tout moun ke yo kapab. Ou menm ki sou depòtasyon, ki gen yon ka imigrasyon, fè pli vit ke posib pou w ranje koze w. Pa tann se lè bagay la vin pi mal pou w ap chache yon solisyon. Rele nou si w gen okenn kesyon, kenenpòt pwoblèm ou genyen nan 770 302 1485. Avèk nou menm, tout zafè imigrasyon ou nan bon men. Mèsi.